Bonjou, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen se Queen Loni. Mwen ta renmen pou nou abòne ansanm avèk chanèl la pou kòmanse, epi kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse de videyo sa ke m pral fè an, epi, you know, pataje l. So, gen anpil moun ki toujou ap mande m kijan mwen fè makeup mwen nan figi m. Li trè senp, men m gen yon jou m ap fè l pou nou. Ok, yon moun ki ta renmen pou m fè yon videyo kote m ap fè makeup pou figi m, and ki moun ki penyen m, just di m. Epi m ap, on lè, lè n ap penyen m ankò, m ap moutre nou videyo an. M ap fè yon videyo kote l ap penyen m, ok? Yon lè, lè m ap fè makeup, m ap fè nou. But, pou m ka fè videyo an pou nou, nou bezwen pou nou abòne a chanèl lan, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse de videyo m yo. Pataje, like, ok? Epi, m ap fè videyo an pou nou. Sa nou panse? M ap ba nou wè cheve an pi byen pou nou ka wè sa m vle di de cheve an. Sa nou wè de videyo an? Sa nou wè de cheve an? So nice. Sa se mwen menm ki fè makeup figi m pou kont mwen. Mwen menm ki toujou fè makeup figi m pou kont mwen. Mwen pa mete pèmanant. Sa e pa pèmanant ki nan tèt mwen. Ok. Se just cheve m ki curly. Ok. So yeah, fè m konnen. Si mwen rive avèk 100 moun, mwen pwomèt nou ke m ap fè yon videyo pou makeup mwen, e m pwomèt nou ke m ap fè yon videyo pou cheve. Yon lòt fwa m ap fè l, ok? Please, please, pou fini avèk videyo sa, m ap mande chak grenn moun ki te pran tan, ki te pran le soin, ki te ban m tan yo pou yo te gade videyo an. M ap di nou mèsi paske nou ban m tan nou. Mèsi, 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 mèsi. M ap toujou la pou nou e fò nou toujou la pou mwen tou. Mèsi, mèsi again. M bezwen shout out, m bezwen bay yon shout out bay 2 moun. Se Mère Chérie epi Institution Mix de la Roseraie. M te fè yon videyo pou 2 moun sa yo deja. Ok, mwen ta renmen pou nou al abòne avèk chanèl yo a. Kite yon kòmantè, di se Queen Nouni ki voye nou. Abòne avè l, pataje l, epi pou nou ka jwenn bèl videyo, ok? Ce sont des 2 moun ki ap fè bon bagay. Youn se lekòl ki Ayiti, epi lòt la se chante li chante, ok? Mwen kwè ke nou renmen Bondye anpil. Moun ki renmen Bondye yo, al ba l sipò nou, ok? Paske se youn ede lòt. So, m kwè ke m fin pale pou jodi an. Mèsi! Bye!